tout fanatik Win Show. M espere ke nou tout anfòm. Jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m pote nouvo show sa pou nou ki pap menm jan ak lòt yo. Yon show ke anpil moun t ap tann. Jodi a nou gen aktris Lala ki pral vin prezante nou jumèl li. Gen anpil moun ki t ap poze kesyon sa, kiyès ki jumèl Lala? Kiyès ki parèy li? Bon, jodi a nan show sa nou pral fè w dekouvri kiyès ki jumèl Lala. E jumèl li an li se youn aktris Wilmix Prod osi, li jwe nan J'ai un choix de vie. Si nou ta renmen konnen kiyès ki jumèl Lala, n ap mande w rete branche, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan si se pou premye fwa ou tonbe sou yon grenn videyo nou. Nou retounen sou plato Win Show. Jodi an nou gen aktris Lala ki pral vin prezante nou jumèl li ki se aktris Lili. Lala, Lili, kòman nou ye, kòman sa ye pou nou? Nou anfòm, nou anfòm Winchelle, nou anfòm e ou menm kòman ou ye? Mwen trè byen. Bon, Winchelle, nou anfòm, fò di nou toujou anfòm, men sèlman n ap bouje. Ok. E aktris Lili, mwen ta renmen ke ou pale fanatik yo de ou, ou di yo kòman ou ye, kòman w ap bouje, ou pale yo plis de ou. Enben fanatik mwen yo, non pa m se Tilias Louzly, mwen gen 12 an, m ap fè setyèm ane e mwen se yonn nan timoun Wilmix Prod yo. Ok. Alò, kòman ou ye bò lakay ou, kòman manmi w pran sa, paske w konnen ou se yon aktris, gen anpil moun k ap swiv ou, kòman moun bò lakay ou pran sa? Ebyen Winchelle, moun bò lakay mwen yo pran sa byen, fanmi m yo pran sa gwo, tout fanmi m yo nèt renmen sa m ap fè a. Ok. Gen anpil moun, alò pito m di gen anpil fanatik k ap mande èske ou menm ansanm avèk Lala nou se jumèl. Alò mwen ta renmen nou konfime fanatik yo ke nou se jumèl ou pa. Bon, fanatik yo, m konnen n ap mande sa lontan, men m pa t janm vle reponn nou, men m panse jodi an mwen deside bay verite. Bon, mwen menm avèk Louzly, nou se jumèl. Nou fèt premye desanm 2008, nou gen 12 an, Tilias Louzly, Tilias Lala. Bon, fanatik yo, m panse nou kontan kounya paske nou konnen ke Tilias Louzly se jumèl mwen e li jwe nan feyton J'ai un choix de vie an. Ok. Alò mwen kwè ke fanatik yo satisfè de repons ou an paske yo t ap tann li. E aktris Lili, poukisa ou chwazi sinema? Bon Winchelle, mwen chwazi sinema se paske depi m tou piti, mwen leve jwenn fanmi m, papa m, tonton m, tout fanmi m nèt se nan sinema yo ye e mwen aprann li tou vin ka konsa. Ok. Alò, ki diferans ki genyen ant ou menm ansanm avèk Lala? Paske m kwè ke nou se jumèl e gen anpil fanatik ki gen dwa wè ke nou pa twò sanble. Alò. Ebyen Winchelle, diferans lan se ke mwen pi klè, li pi nwa, mwen pi bèl, li pi lèd, mwen pi piti, li pi gwo. Ok. E. Mwen menm, sa pa banm pwoblèm ou pi bèl, ou pi lèd, paske mwen menm mwen pi popilè, ou menm ou pa pi popilè. Alò, mwen ta renmen poze nou yon kesyon k ap apati a nou toulède. Sa vle di kesyon sa, fòk nou toulède reponn li. Èske sinema se te youn nan pi gwo rèv nou, oubyen èske nou gen lòt rèv toujou, oubyen èske se sinema nou te toujou swete pou n ta ladan l? Èske se li ki pi gwo rèv nou? Ki te pi gwo rèv nou alò? Bon, rèv mwen se te youn nan rèv mwen yo se te sinema. E pi gwo rèv mwen ankò se vin yon medsen. Paske mwen ta renmen ede tout timoun ki malad ki pa ka jwenn swen, tout granmoun ki malad ki pa ka jwenn swen paske m wè manke anpil swen nan peyi an. Mwen menm m pa renmen sa paske m pa renmen wè lè moun ap soufri. Alò, sinema se te youn nan pi gwo rèv ou. Bon, youn nan pi gwo rèv mwen, men. Wi, ou gen lòt rèv toujou, men li te youn nan pi gwo rèv ou. Alò, Bondye kòmanse fè ou reyalize youn nan rèv ke w te genyen yo. À toi, Chrissy Lily. Wi, sinema se te pi gwo rèv mwen, e aprè sinema, se te senaris. Sèl sa? Wi. Ok. Kòman ou ye nan lekòl ou menm? Kòman timoun yo pran w? Èske tout timoun yo kontan lè w al nan lekòl ou? Èske pa gen ki di, ou konprann jan m di w la, wi? Wi, yo tout kontan. Dèfwa m konn antre nan lekòl la, yo pa vle m chita nan klas pa m, yo vin nan klas mwen. M pale w aktris Lili, m pale w, m pale w. E m konn di pwofesè a m ap vini, lè m sot deyò m al kote yo, yo konn di m antre. Lè m antre, y ap anmègde m toujou. Ok. Gen anpil fanatik ki konn ap poze kesyon pafwa, genyen ki konn ap poze tèt yo kesyon, èske Lala gen jumèl li nan feyton an vre? Alò wi Lala gen jumèl li nan feyton an ki se ou menm, men gen anpil moun ki pa vrèman atansyone de epizòd ou jwe yo, sa vle di ou wòl ou jwe an e nan ki epizòd, nan ki pati. Alò m ta renmen ou di fanatik yo nan ki epizòd ou jwe, alò si yo ta renmen rewè kòman ou jwe ankò yo te ka al gade w tou sa. Ebyen fanatik yo, epizòd pa m mwen jwe se 5, 10, 17, 27. Ok. Epi 29 tou, ou jwe nan 29 wi. Wi, 29. Ki move konsèy nou te resevwa lè pou n te antre nan sinema? Move konsèy, sè ke lè m konn prale, yo konn ap di m non pa ale paske sinema se foli l ye, pa ale foli l ye, m p ap aprann anyen ladan l vre. E m pa t kwè yo, m te toujou ale. Ak kiyès w ap viv aktris Lili? Èske se menm kote ou ye avèk Lala? Wi, nou menm kote, m ap viv ak manman m, papa m, frè m, sè m epi grann mwen. Ok. Ki pi bon konsèy nou te resevwa lè pou n te antre nan sinema? Mwen menm, pi bon konsèy, bon m pa ka di pi bon konsèy paske m pa t jwenn moun ki te ban m konsèy, men pi gwo konsèy m se te papa m, paske se papa m ki te toujou konn fè tout wout avè m, ap esplike m kijan bagay yo ye, kijan men sa k gen nan sinema, men sa k gen nan sinema epi men sa ki pa gen nan sinema, m kapab di pi gwo konsèy an se te papi m. Ok. Ki pi gwo wont nou pran nan lavi nou? M pa sonje m pa t pran wont, m pa sonje m te pran wont nan lavi m. E ou aktris Lili? M pa sonje yo tou. Èske aprè sinema ou gen lòt aktivite toujou w ap fè tankou pa egzanp ou nan lòt kou, ou nan kou de dans, etc. Sof lekòl mwen. Sof lekòl ou? Wi. E ou aktris Lala, ou pa gen lòt aktivite w ap fè aprè sinema? Bon, m renmen kou dans lan men malerezman senti m twò rèd m pa ka danse men aprè sinema m pa kwè m gen lòt aktivite ankò sof sinema e lekòl. E aktivite sa yo. Ok. Ki pi gwo kalite nou wè nou te ka gen lakay nou? Pi gwo kalite m wè m te ka gen lakay mwen, se te pou m yon moun k ap ede paran m, ede manman m nan tout sa l pa ka fè, si l pa ka achte sa, m ede l fè l, si l pa ka fè tout sa li gen bezwen fè, m kapab ede l. Mwen ta renmen pou m vin yon timoun k ap ede tout lòt timoun ki nan lari, tout lòt timoun ki menm jan avè m, paske se timoun yo ye tou, se menm jan avè m yo ye, e pa paske mwen menm mwen vin, paske avè m yo te ye, se pa paske mwen menm mwen vin gran pou m kite yo atè a. Mwen ta renmen pou m vin yon moun ki ap fè òfelina pou tout timoun mete pou mwen yo menm, m ap mete yo lekòl, ba yo manje, ba yo dlo, ba yo tout sa yo gen bezwen. Alò, sa se youn nan rèv ou. Alò, kalite ke ou santi ke ou gen lakay ou, youn nan bagay ou wè ki byen lakay ou ke ou pa wè kay pèsonn. Bon, youn nan bagay m kapab di m wè ki byen lakay mwen, men m wè yo, m wè l tout kote, men pa tout kote, men kote m pase m wè l la. Pi gwo kalite, se paske paran m saj avè m epi mwen menm mwen saj avè yo. Tout sa m gen bezwen yo ban mwen, tout sa m ta renmen aprann, yo bat pou m vin, pou m aprann sa m gen bezwen. Ok, e ou aktris Lily? Sa ki pi kalite m lakay mwen se ke si m bezwen bagay yo ban mwen epi mwen pa janm fè maledve avè yo tou, pou m alèz avè yo pou si m bezwen pou yo ka ban mwen. Ok. E ki kote nou ta renmen sinema rive? Èske nou ta renmen sinema bese ou nou ta renmen l rive pi lwen? Non, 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 m ta renmen li monte rive pi lwen paske sinema se yon metye mwen renmen anpil. Mwen ta renmen pou l rive pi lwen kote m vle l rive a. Mwen m ta renmen sinema ale nèt ale, mèt mouri pou l kontinye toujou pou lòt moun k ap vini yo. Ok. Alò, si nou ta gen posiblite pou n chanje yon bagay lakay nou, ki sa l t ap ye? Bon, mwen te ka di m te ka retire timidite an, men domaj, m pa timid. Bon, m pa wè sa m ta retire lakay mwen, m pa konn sa m manke m ta retire, sa m gen anplis m ta retire, men m pa wè. Mwen, sa m ta retire se ke m twò piti pou m yon ti jan pi gwo. Oh, ou ta renmen pi gwo ke Wi. Ok. Ki konsèy nou ta renmen pote pou timoun ki nan lari yo, pou timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa, osinon ki pa ka manje? Alò, ki konsèy nou te kapab pote pou sa k ap siye machin? Nou konprann jan m vle di an. Alò, pou timoun yo pran, pou timoun yo pa ankadre yo, sa yo kite yo nan lari an, sa yo bliye yo. Ki konsèy nou te kapab pote pou yo? Bon, sa m ap di avèk moun yo, pran men nou, paske m wè gen anpil timoun k ap soufri, siye machin, mache nan tout solèy, gen defwa machin konn frape yo, paran yo pa t ka menm ede yo, menm kounye a pou yo wè yo menm ki pral depanse pou lopital, kòb pou yo ta ba yo manje, nou pral depanse lopital. Bon, mwen menm, mwen di nou, pran men nou pou n ede timoun ki nan lari yo. Timoun yo pa kapab ankò. Alò, la w ap pale ansanm avèk Leta. Wi, m pale a Leta. Ok. E ou aktris Lily? Mwen, m konn ap li kòmantè dèfwa, m konn tande yo di si pitit mwen an te la, m t ap mete l tou, men se domaj nou pa t pran swen yo. Ok. Alò, ki konsèy nou te kapab pote tou pou timoun ki ta renmen vin yon aktris menm jan avè nou? Alò, gen anpil jèn timoun ki ta renmen nan pozisyon nou ye an, ki konsèy nou te kapab pote pou yo, pou yo kapab kenbe la, pou yo pa lage, yo kapab reyalize rèv yo tou? Paske menm jan nou te gen rèv lan, se konsa tou, yo, wi, yo gen rèv tou, yo kapab reyalize l. Sa pa vle di pou yo kite sa epi pou yo pa kontinye sou wout lan, paske tant w ap avanse, tant w ap kontinye, tant w ap travay, se tant w ap rive pi lwen. Bon, kòm m te pote mesaj lan pou nou, men kòm nou poze kesyon m ka pran l. Konsèy mwen pou nou se pou nou kapab reyalize rèv nou, se priye, al lekòl, lè fin antre rete fokis sou sa n ap fè a. Se pa sèlman rete chita tann, tann rèv la rive sou se wout pou travay pou rèv ou reyalize. Bon, pa sispann dekouraje paske nou gen anpil nan nou renmen dekouraje. Defwa nou konn di m bezwen sa epi chita n chita, li pa janm ka rive epi n ap di a m dekouraje bay sa yo. Se priye, se al lekòl epi rete fokis sou sa w ta renmen devni an. Ok. Bon, mwen menm, sa m ta, Pou nou menm, fò n pa dekouraje, konsantre sou sa n ap fè a. Mwen menm tou, m te ka pa kote m ye a paske m te renmen dekonsantre sou sa m ap fè. M konn ap di, a m p ap jwe ankò paske yo pa rele m. Men m toujou ale. M di nan sa m ap di nan tèt mwen an e pa li menm m vle ye. M toujou ale pou m ka toujou gad sa y ap fè a pou lè yo rele m pou m ka byen jwe. Ok. Alò, se te yon gran plezi, aktris Lala e aktris Lili, pou n te fè ti konesans sa a. E m konnen ke fanatik yo kontan anpil, paske gen anpil nan yo ki te bezwen konnen parèy jimèl aktris Lala. Jodi an, yo menm ki gad show sa a, yo dekouvri kiyès ki te jimèl Lala. E m konnen gen ladan yo tou ki gen dwa al gade nan feyton an pou yo kapab wè jan w te jwe, pou yo kapab wè ki kalite, ki kapasite ou genyen, paske ou s on timoun ki gon kapasite ki eklatan, yon talan ki vrèman eklatan. Alò, n ap di nou mèsi paske m konnen nou fè anpil sakrifis pou n vin la jodi an. E fanatik yo ap remèsye nou tou, alò m tou remèsye nou pou fanatik yo. E n ap kite nou, se te yon gran plezi pou n te sou plato Win Show sa. Avan ke nou ale, èske nou pa ta renmen salye yon moun? Bon, pou m ap salye yon moun. Mwen salye Kerry Daniel, mwen salye Entretien Denis, Liséus Sévigné, mwen salye tou papa m, mwen salye Wincho, m sou avè l jodi, m sou avè l kounya. Mwen salye nenenn mwen ki se Ilornie Cetoute, mwen salye matant mwen ki se Marie Nolette Brutus Gracieux. Fanatik mwen yo, dènye pawòl mwen pou nou, pa neglije abòne avèk chanèl mwen ki se Lala Tilias, Instagram mwen tou se Lala Tilias e paj Facebook mwen se Lala Tilias. Pa neglije toujou abòne avèk chanèl Wilmix Prod la e ankò avèk chanèl aktris Shella. Ok. E ou aktris Lili ki kiyès ou ta renmen salye? Bon, mwen ta renmen salye tout fanmi m yo, la famille Emmanuel, la famille Tilias e Winche osi. Ok. Alò se te yon gran plezi avèk tout fanatik Win Show ou ma pa bliye ou menm ki fenk tonbe sou videyo sa pa bliye abòne e aktive ti klòch lan. Avan nou kite show lan, n ap remèsye youn nan sipòtè nou ki se Exki Takeout ki se yon restoran ki vann bon manje. Yo fè livrezon, yo vann pate, diri ak lalo, alò ou ka jwenn krèp sale, e n ap wè nimewo l anba videyo an k ap pase. Ou menm ki ta renmen manje yon bon manje ki pou antre nan gou w, ki pou nan gou w, ki pou fè w koupe dwèt ou, pa bliye rele nan nimewo sa ke nou wè k ap pase anba videyo an. Alò lè m di nou koupe dwèt lan, n ap koupe dwèt nou vre wi, tèlman manje an bon. Wouyy! Orevwa, se te yon gran plezi pou mwen. N ap wè nan yon lòt show, e lòt show n ap genyen an, m kwè ke n ap toujou sipòte nou. Orevwa! Orevwa tout fanatik mwen yo, mwen te kontan avèk nou jodi an. Bye bye!